Mwen pa vle vyann turkey fried chicken. Mwen pa vle six piece nugget. On fanm ayisyen mwen bezwen sou kote m. Ankò m vle. Ah, peyizan m yo, men sexy, men sexy, alyas Tonton Frekan, ki vin pote yon nouvo episode ba nou, ba nou, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, silvouplè pataje videyo sa, like, kòmante, tout bagay sa yo, paske m gen yon pakèt nouvèl m ap pote pou nou sou afè koze Biden. Èske nou pare? Èske nou pare? Premye bagay m ap di nou, moun yo ki ap viv New York, Boston, ok, nan North America, ki aplike pou moun Biden yo, pou rantre nan peyi a, silvouplè, nan moman sa, nan mwa fevriye, mas sa, silvouplè, sispann fè moun Biden benefisyè yo an Ayiti mechanste. Pòdyab vini, se kòmsi pa t konnen nan ki peyi t ap vini. Just kòm lè nou vini lan Ozetazini, gon se abiman pou nou mete, jan pou nou konpòte nou lan tan fredi. E pa Matisan n ap drive kò an nou. E pa Little Haiti lan Miami n ap ye, si te New York nou vini, li fè frèt, abiye nòmal jan pou nou abiye a, ok? Ok. Dezyèm bagay m ap pote pou nou, gen anpil moun ki te aplike depi janvye, fevriye, kounye a lan mwa mas, ki poko tande anyen. Yo kòmanse ap mete presyon sou moun Ozetazini, se kòmsi se moun Ozetazini yo ki anpeche bagay yo ap mache. Gen anpil bagay k ap kòmanse sikile sou rezo yo, ann nou koute kèlke ti bagay epi n ap retounen rapido presto. Mwen gen moun la ki yo te fill application pou yo depi lan mwa janvye, moun mwa janvye yo pa rele yo menm. W ap gade gen moun ki fill pou mwa fevriye, yo rele yo. Moun mwa janvye yo menm menm apati de 15, 14 janvye moun sa yo sistèm nan genlè freeze avèk non moun sa yo, ou konprann? Sa vle di eseye pale ansanm avèk mesye a e pou wè kisa k ka fèt. Verite pito m tap kouri a konn ou pa konnen jan bagay paspò sa banm pwoblèm wè w pa wè kòman m fini kòman m chèch jan w konnen w pa konnen jan bagay paspò sa banm pwoblèm. Banm di nou yon bagay, N ap viv Ozetazini, ok, Spencer ap viv Ozetazini, pa gen bagay magouy kwè nou abitye fè kwè lan peyi an nou an Ayiti, ok. Pa gen magouy moun nan ka fè pou kapab fè bagay la vini pi rapid pou nou. S on aza i ye, s on chans i ye. Swa w bon, swa w pa bon. M konnen moun Ozetazini kòmanse ap fatige avèk moun Ayiti k ap plede rele yo, ap di yo tcheke email, tcheke sesi, tcheke sela. Moun yo, tempo, tempo, ok. Pandan m te lan avyon an lòtrejou, m ta vin sot Ayiti, te gon bèl hostess ki te bat pou pote nou, mete nou okouran de jan bagay yo ye, pou nou pa fè tèt cho lè n ap rantre lan pwogram Biden nan, pou nou konnen kòman pou nou reponn imigrasyon lè nou parèt devan imigrasyon, lè nou fè rantre swa Florida oubyen New York JFK Airport. Li pote bèl ti konsèy pou nou. E chans pou nou, m te lan avyon an jou sa. Ou konnen tout nou ap toujou anrejistre tout bagay. Pa gen anyen ki chape m, pa gen anyen ki pase m. Ok? Akòz de sa, m ap pote konsèy la, hostess sa pote pou nou. Pou nou kapab tande byen, pou pa kab retounen nou bak ann Ayiti ankò landemen. Sur ke nou tout la konnen kisa pou nou reponn, paske m p ap tounen ak pèsonn moun demen maten. Ankò yon fwa, m ta mande w, apre 2 zan kisa ke w ap fè pou w konn kisa pou w reponn. Epi, yo gen pou yo mande w adrès kote ke w prale a, genyen li nan men w, tou pare, e y ap mande w moun nan, kote ke w rete, kote ke w prale, y ap mande w non moun nan. Pa reponn plis kesyon ke yo poze w, kenbe l kout, kenbe l senp, yes, no, maybe, no speak English. Nou tande m wi sèlman. Jan m di nou an, mwen p ap tounen avèk pèsòn demen maten. Epi, pou moun ki gen koneksyon yo, lè w fini avèk tout sa, avèk tout imigrasyon, w ap desann anba, si w te tcheke malèt ou, al pran malèt ou. Menm malèt sa, w ap retcheke l ankò pou l ale nan destinasyon final li, epi w ap swiv liy ki make koneksyon. Ou gen pou repase nan sekirite ankò. E si w pa ta gen malèt ou, jis ale dirèkteman nan liy ki make koneksyon. Jan ke m di nou, kenbe l kout, kenbe l senp. De tou kè, mwen kontan ke nou la ansanm avèk nou. Mwen di nou byenveni ankò. Epi, ann pull up sou Biden. Good luck. Gade bèl konsèy tonton an ap chache pote pou nou mezanmi. Pull up sou Biden. Sonje pataje videyo sa, klike link lan ki anlè oubyen anba pou rantre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan, swa sou Facebook oubyen sou WhatsApp, ok? Rantre nan gwoup chat nou, swa sou Facebook oubyen sou WhatsApp pou nou kapab pran plezi pataje tout bagay sa oubyen voye yon mesaj ban m sou Messenger epi w ap resevwa link lan imedyatman. Oubyen al nan tontonfrekan.com, tontonfrekan.com, w ap tape link lan pou tout bagay sa yo, ok? Dènye bagay m ap pote pou nou. Bon ti zanman m, ansyen mennaj mwen, Madivin Karine Jean Pierre, ki se pòt pawòl Joe Biden, n ap pull up sou li a talè a konsa. Voye yon mesaj ban m pou m pase pa nou Ayisyen, pase Karine Jean Pierre ansyen ex girlfriend mwen, Madivin nan, di m konsa pou m di nou, paske konnen m gen yon emisyon ki gran ekout nan tout lemond, pou m pote mesaj sa a ki trè senp pou nou. Ok. Madanm Karine Jean Pierre di m pou m di nou ke ase anmède! Wi se lè ayisyen, rasin, ok, men e pa Ayiti nou ye, li pa ka fè magouy pou nou, ok. Ase anmède ap mande èske kapab fè entèl pase, ok. Ase rele manman ap anmède manman, voye mesaj ba manman pou kapab fè magouy pou fè moun, lòt moun pase. Li ka pèdi djòb li, li fè nou konnen sa. Li gon ti, li gen madanm ey, Susan Marveau ki travay lan CNN. Silvouplè, sispann kontakte madanm Malvo, silvouplè. Yo gon timoun 10 an, ok, ansanm, yon tifi 10 an, de madivin, gon tifi 10 an, m pa konnen, m pa konnen, petèt ke nan, m pa konnen, m pa ka di w. Antouka, Sispann e laka e lekòl la pitit la ba l pou pase nòt ba pitit la pou ba manman pou manman kapab kontakte Mayorka oubyen Biden pou fè magouy pou fè entèl pase. Wi li yon gran pozisyon men li pa gen pouvwa konsa li pa pèdi djòb pou nou. Konprann byen mezanmi. Ok, konprann byen. Ok, dènye bagay ta pote pou nou. Wi, se vre, tonton te kraze entènèt la wikenn sa. Anvan m te kite peyi a, m te fè yon ti pull up. M te fè yon ti pull up. M te fè yon ti flex my love. Si nou pa konnen sa m ap di a, gade dènye videyo sa m lage pou nou. M pa konnen si YouTube ap kite nou jwe sound lan, si pa kite nou jwe sound lan. Men, ann nou wè, si n ap gade videyo sa kanmenm. N ap wè Toto ap byen pase. M ap danse, m ap gouye, m ap flex, m ap fè tout bagay sa yo. M ap fè yon ti pull up. Antouka, pataje videyo sa, klike link la, rantre nan gwoup chat nou, oubyen swiv nou. Ale nan tontofrekan.com, w ap tape tout bagay ou bezwen nan lemond lan. Tonton, love you.